Kounye a la bouboun, bouboun pa gen valè. Kounye a la bouboun, bouboun se tankou vyann ki lote nan mache anba. E m ap gade avèk ki frekans ke bouboun fanm ap pran lari. E m ap gade avèk ki odas tou medam yo lè bouboun yo pran lari, se tankou yo tou pwofite pou yo fè bòz, yo tou pwofite pou yo jwenn abone, yo tou pwofite pou yo, m ta di, pou yo fè lavant lan. Men mezanmi medam, lè bouboun nou ap pran lari konsa, epi nou monte, n ap eksplike nan ki fason bouboun nan pran lari, men ki rezon k fè bouboun nan pran lari. Epi m ap gade anpil nan nou, vizaj nou, jan nou, kòmsi, menm lè majorite nan nou ap pran pòz montre ke n ap kriye, men aprè lè m ap gade jan nou vin monte live, jan nou, mezanmi fon ti stop. Omwen mezanmi fon ti stop. Paske m panse ke deriv sa k nan sosyete a, li grav. Deriv lan grav. E m ap gade manman pitit k ap di lòt. Egzanp, m ap gade, m pa sonje non, k ap di lòt, e pran foto bouboun, di se bouboun mwen. Tandi ke w gen pitit. Bagay sa yo lè, pa panse a kounye a, ann panse a demen, pitit nou. Lè pitit nou. Ok, paske lè yon bagay viral, li viral, li rete, ou pa konn ou li rete. Donk, pitit ou ap grandi. Donk, kounya, ki, m pa konnen, ki eksplikasyon ke ou pral bay pitit ou, ki valè ou vin genyen, e m ta di, e kòm kounya tout voum se do nan sosyete a, e se nou ki jwenn, se lè nou lage bouboun nou nan lari, se lè sa nou jwenn, m ta di, e plis abone, se lè sa nou jwenn vizibilite. Men, e aprè? E aprè? Paske nou pa aple pou n ret jèn tout tan, nou pa aple tout tan n ap jwenn bouboun nou, n ap, kòmsi on moun, kòmsi swa ke, kounye a pa gen relasyon entim ankò, imajine w m ap wè kòmsi kounye a tout moun depi y ap fè sèks e fò yo filme. Donk, bagay lan se tankou de preparasyon, moun yo ap fè preparasyon pou yo lage bouboun lòt nan lari, pou yo lage deba seksyèl yo nan lari. Tou sa paske sosyete an, se yon sosyete, se sa yo ki primòdyal kounya. Pa gen anyen ankò ke w ka pwodui de potab antanke jèn fi pou kòmsi pou lòt gade w. M panse ke gen anpil bagay ke ou ka chache w pwodui, se pa vann bouboun ou. Paske m wè avèk plezi, lè yon bouboun sot nan lari, pou mesye yo pran bouboun sa, pou y ap fè deba de li, men kòman twou an ye, men kòman tchè a ye, men kòman l woz, men kòman l sesi, si l se yon bèl bouboun, si l se yon bouboun, m pa konnen non ekspresyon yo bay la, yon bouboun ravin, si l se yon eksetera, eksetera. E y ap vann bouboun, bouboun pou 2 dola, bouboun pou 3 dola, bouboun pou 4 dola. E lè bouboun sa yo pran lari, mwen menm sa k etonan, yon bouboun pran lari, aprè sa w wè mèt bouboun nan ap monte nan live, o l ap ri, oh, e bouboun mwen pran lari, men kòman bouboun mwen fè pran lari, moun nan ap ba w eksplikasyon, kòmsi se yon bagay ki eze, kòmsi se yon bagay ki bèl, eksetera, eksetera. M panse ke gen plis bagay de potab ke n ka pote bay sosyete an. Se nòmal kounye a, ou wè se lè bagay sa yo soti ke ou konn yon moun, se nòmal kounye a, ou wè se lè yon bouboun soti. Tout jenn fanm kounye a ki bezwen fè bòz, se bouboun yo lage nan lari. Tout jenn fanm kounye a ki bezwen jwenn abone, yo just lage bouboun yo nan lari. Donk, kounye a la, lontan, bouboun se te yon bagay kòmsi ki gen prestij, bouboun se yon bagay ki konn ap kache, men kounye a, m panse ke si w vle fè lavant, se chache yon videyo la, griyen bouboun ou, montre tchè w, montre nannan tchè w jan l ye, epi kounye a w ap fè lavant, kounye a ke w ap fè, m panse ke moun ap konnen w. Men sof ke sèl sa m ka di, tout sa w fè jodi an, demen, li gen konsekans. Ou gen dwa pa wè konsekans lan kounye a, men demen li gen konsekans. E toujou mete nan tèt ou, ou aple, menm si w pa gen fwaye, men ou aple pou gon pitit. Ou aple tou pou pitit ou demen mande w eksplikasyon. Manman, sa sa ye? Ou konprann? Ou aple sa, paske mond lan kounye a la se yon ti, mond lan se yon ti pla men li ye, e avèk rezo sosyo, e tout moun e konekte, m ta di pratikman a tout moun. Donk, mezanmi, menm si nou anvi popilè, E popilarite, ok, dakò, se bon pou popilè, men se a ki pri? Popilarite, aprè popilarite a demen, sa l ap pote pou ou. Donk, mezanmi medam, sispann lage nannan tchè nou nan lari jis paske nou vle popilè. Mesye dam, nou, konnya nou tout se aktris, se aktè pòno nou ye. Nou tout se aktè pòno, nou tout se aktris pòno, nou ap fè bagay fòk nou filme, nou ap fè, epi sa k pire lan nou filme epi nou lage l. Ou konprann? Anpil nan nou se nou k lage afè n ankò. Anpil nan nou, nou just lage l paske nou konnen depi n lage l, e n ap jwenn buzz.